Frè m ak sè m nan kat kwen peyi a, mwen salye nou. Se Martine Moïse k ap pale ak nou. Mwen vivan, gras Bondye. Mwen vivan, men mwen pèdi mari m, Jovenel, plis pase 25 lane nou t ap konbat ansanm. Plis pase 25 lane lanmou t ap boujonnen nan fanmi an. Nan yon bat je, mèsenè rantre lakay mwen, yo kribe mari m ak bal. Mwen te toujou konnen, depi Jovenel te rantre nan politik, li pa t ap pou mwen sèl. Gwo zak asasinay sa a mete dlo nan je m ak tout timoun yo, e m konnen ke l mete dlo nan je nou tou. Zak sa a pa gen non, pase fòk yon moun kriminèl depase pou asasinen yon prezidan tankou Jovenel Moïse, san w pa ba l chans pou l menm di yon ti mo. Nou konnen kont ki moun prezidan an t ap goumen. Yo voye mèsenè touye prezidan an lakay li ak tout fanmi l pou wout, dlo, kouran, referandòm ak eleksyon nan finisman ane a pou pa gen tranzisyon nan peyi a. Prezidan an te toujou kwè nan enstitisyon, nan estabilite. Jan li te toujou di, la stabilité est le premier des biens publics. Pandan jodi a gen mèsenè ki touye prezidan an ki nan prizon, gen lòt mèsenè ki vle asasinen rèv prezidan an, ki vle asasinen vizyon prezidan an, ki vle asasinen ide ke prezidan an te genyen pou peyi a. 25 an maryaj, 25 an viv ansanm, yon sèl swa, mèsenè yo rache l nan men m. Dlo p ap janm seche nan zye m. Kè m ap toujou kontinye senyen. Men nou pa ka kite prezidan mouri on dezyèm fwa. M ap kriye se vre, men nou pa ka kite peyi a pèdi wout. Nou pa ka kite san prezidan Jovenel Moïse, mari m, prezidan nou renmen anpil la e ki renmen nou tou, koule pou granmesi. M ap mare ren m sere. Paske batay li t ap mennen an, se pa t batay pa l, men se batay li t ap mennen pou nou. Fòk nou kontinye. Nou konnen mwen renmen nou anpil, mwen p ap lage. Nan yon ti tan tou kout, m ap vin fè yon ti pale ak nou sou Facebook Live. Ke Bondye beni nou, ke Bondye beni Ayiti. Frè m ak sè m nan kat kwen peyi a, mwen salye nou. Se Martine Moïse k ap pale ak nou. Mwen vivan, gras Bondye. Mwen vivan, men mwen pèdi mari m, Jovenel, plis pase 25 lane nou t ap konbat ansanm. Plis pase 25 lane lanmou t ap boujonnen nan fanmi an. Nan yon bat je, mèsenè rantre lakay mwen, yo kribe mari m ak bal. Mwen te toujou konnen, depi Jovenel te rantre nan politik, li pa t ap pou mwen sèl. Gwo zak asasinay sa a mete dlo nan je m ak tout timoun yo, e m konnen ke l mete dlo nan je nou tou. Zak sa a pa gen non, pase fòk yon moun kriminèl depase pou asasinen yon prezidan tankou Jovenel Moïse, san w pa ba l chans pou l menm di yon ti mo. Nou konnen kont ki moun prezidan an t ap goumen. Yo voye mèsenè touye prezidan an lakay li ak tout fanmi l pou wout, dlo, kouran, referandòm ak eleksyon nan finisman ane a pou pa gen tranzisyon nan peyi a. Prezidan an te toujou kwè nan enstitisyon, nan estabilite. Jan li te toujou di, la stabilité est le premier des biens publics. Pandan jodi a gen mèsenè ki touye prezidan an ki nan prizon, gen lòt mèsenè ki vle asasinen rèv prezidan an, ki vle asasinen vizyon prezidan an, ki vle asasinen ide ke prezidan an te genyen pou peyi a. 25 an maryaj, 25 an viv ansanm, yon sèl swa, mèsenè yo rache l nan men m. Dlo p ap janm seche nan zye m. Kè m ap toujou kontinye senyen. Men nou pa ka kite prezidan mouri on dezyèm fwa. M ap kriye se vre, men nou pa ka kite peyi a pèdi wout. Nou pa ka kite san prezidan Jovenel Moïse, mari m, prezidan nou renmen anpil la e ki renmen nou tou, koule pou granmesi. M ap mare ren m sere. Paske batay li t ap mennen an, se pa t batay pa l, men se batay li t ap mennen pou nou. Fòk nou kontinye. Nou konnen mwen renmen nou anpil, mwen p ap lage. Nan yon ti tan tou kout, m ap vin fè yon ti pale ak nou sou Facebook Live. Ke Bondye beni nou, ke Bondye beni Ayiti. Frè m ak sè m nan kat kwen peyi a, mwen salye nou. Se Martine Moïse k ap pale ak nou. Mwen vivan, gras Bondye. Mwen vivan, men mwen pèdi mari m, Jovenel, plis pase 25 lane nou t ap konbat ansanm. Plis pase 25 lane lanmou t ap boujonnen nan fanmi an. Nan yon bat je, mèsenè rantre lakay mwen, yo kribe mari m ak bal. Mwen te toujou konnen, depi Jovenel te rantre nan politik, li pa t ap pou mwen sèl. Gwo zak asasinay sa a mete dlo nan je m ak tout timoun yo, e m konnen ke l mete dlo nan je nou tou. Zak sa a pa gen non, pase fòk yon moun kriminèl depase pou asasinen yon prezidan tankou Jovenel Moïse, san w pa ba l chans pou l menm di yon ti mo. Nou konnen kont ki moun prezidan an t ap goumen. Yo voye mèsenè touye prezidan an lakay li ak tout fanmi l pou wout, dlo, kouran, referandòm ak eleksyon nan finisman ane a pou pa gen tranzisyon nan peyi a. Prezidan an te toujou kwè nan enstitisyon, nan estabilite. Jan li te toujou di, la stabilité est le premier des biens publics. Pandan jodi a gen mèsenè ki touye prezidan an ki nan prizon, gen lòt mèsenè ki vle asasinen rèv prezidan an, ki vle asasinen vizyon prezidan an, ki vle asasinen ide ke prezidan an te genyen pou peyi a. 25 an maryaj, 25 an viv ansanm, yon sèl swa, mèsenè yo rache l nan men m. Dlo p ap janm seche nan zye m. Kè m ap toujou kontinye senyen. Men nou pa ka kite prezidan mouri on dezyèm fwa. M ap kriye se vre, men nou pa ka kite peyi a pèdi wout. Nou pa ka kite san prezidan Jovenel Moïse, mari m, prezidan nou renmen anpil la e ki renmen nou tou, koule pou granmesi. M ap mare ren m sere. Paske batay li t ap mennen an, se pa t batay pa l, men se batay li t ap mennen pou nou. Fòk nou kontinye. Nou konnen mwen renmen nou anpil, mwen p ap lage. Nan yon ti tan tou kout, m ap vin fè yon ti pale ak nou sou Facebook Live. Ke Bondye beni nou, ke Bondye beni Ayiti. Frè m ak sè m nan kat kwen peyi a, mwen salye nou. Se Martine Moïse k ap pale ak nou. Mwen vivan, gras Bondye. Mwen vivan, men mwen pèdi mari m, Jovenel, plis pase 25 lane nou t ap konbat ansanm. Plis pase 25 lane lanmou t ap boujonnen nan fanmi an. Nan yon bat je, mèsenè rantre lakay mwen, yo kribe mari m ak bal. Mwen te toujou konnen, depi Jovenel te rantre nan politik, li pa t ap pou mwen sèl. Gwo zak asasinay sa a mete dlo nan je m ak tout timoun yo, e m konnen ke l mete dlo nan je nou tou. Zak sa a pa gen non, pase fòk yon moun kriminèl depase pou asasinen yon prezidan tankou Jovenel Moïse, san w pa ba l chans pou l menm di yon ti mo. Nou konnen kont ki moun prezidan an t ap goumen. Yo voye mèsenè touye prezidan an lakay li ak tout fanmi l pou wout, dlo, kouran, referandòm ak eleksyon nan finisman ane a pou pa gen tranzisyon nan peyi a. Prezidan an te toujou kwè nan enstitisyon, nan estabilite. Jan li te toujou di, la stabilité est le premier des biens publics. Pandan jodi a gen mèsenè ki touye prezidan an ki nan prizon, gen lòt mèsenè ki vle asasinen rèv prezidan an, ki vle asasinen vizyon prezidan an, ki vle asasinen ide ke prezidan an te genyen pou peyi a. 25 an maryaj, 25 an viv ansanm, yon sèl swa, mèsenè yo rache l nan men m. Dlo p ap janm seche nan zye m. Kè m ap toujou kontinye senyen. Men nou pa ka kite prezidan mouri on dezyèm fwa. M ap kriye se vre, men nou pa ka kite peyi a pèdi wout. Nou pa ka kite san prezidan Jovenel Moïse, mari m, prezidan nou renmen anpil la e ki renmen nou tou, koule pou granmesi. M ap mare ren m sere. Paske batay li t ap mennen an, se pa t batay pa l, men se batay li t ap mennen pou nou. Fòk nou kontinye. Nou konnen mwen renmen nou anpil, mwen p ap lage. Nan yon ti tan tou kout, m ap vin fè yon ti pale ak nou sou Facebook Live. Ke Bondye beni nou, ke Bondye beni Ayiti.